M ap di nou ayibobo. Jan m renmen di l la, tonnè kraze m m pap dekouraje. Peyi sa fout twò bèl. Jodi a m dekouvri yon mèvèy nan Fò Libète, 7 fò ki siplonbe lanmè Karayib. Nou imajine nou, nou chita la, nou pral nan Punta Cana, n ap fè kaka, epi nou gen yon pakèt atraksyon touristik nan peyi nou. Fò Sen Jozèf la li menm, yo ka fè restoran ladan l, yo ka fè mize, yo ka fè anbakadè. Sa di men m ap pale a konsyans moun ki t ap dirije peyi sa yo. M ka dakò yon nèg ki prezidan, li pa leve Nòdès, li pa leve Fò Libète. Men nèg ki vin senatè Nòdès yo, kisa n fout fè, bann koulangyèt manman nou? Kòmsi nou gen tout atraksyon touristik sa, nou pa janm vann li bay peyi a. Se zòn ki mwen peple, se zòn ki gen plis tè agrikòl, plis tè arab, nou kite se de peyizan, vodouyizan ki deside fon kanal. Men mesye nou mechan twòp mesye. Maten an m fremi lè m ap gade menn mwen siplonbe tout on bè. Konprann? De ti kanoe kayak ki pa menm bon menm paske yo piti. Ok? Men kwak sa, ou gon lanmè w ap gade, ou gon imansite devan w. Epi nou fè peyi a mechanste sa. Nou pran tout kòb nou n al envesti Repiblik Dominikèn, epi nou gon peyi pou n konstwi. Kòmsi, nan may nou, kisa n te panse? Ke Sendomeng bèl yon sèl jou? Men mwen di nou sa deja, a une certaine époque, prezidan dominiken te konn antre ann Ayiti pou yo mande pou kapital yo sanble avèk Ayiti. Se fyète sa yo genyen lè yo vin antre ann Ayiti, yo wè kisa n ka fè, epi yo menm y al deside fè l lakay yo. Men nou menm, kisa nou deside fè yon peyi jounen jodi a? Donk men mwen envite tout moun la, paske m pral fè yon bagay konsa. M pral fè tou la, m pral fè nou aprann konn peyi a, ok? E mwen m ap mande ti mesye gang yo, gon dinamik kanal k ap fèt la, nou bare twòp wout, fò nou debare wout yo. Se pa tout moun ki gen kòb pou yo pran avyon. E se pa tout nèg k ap depanse yon pakèt lajan pou l fè tout tou peyi a pou l vin la. Donk, si nou vle peyi, nou menm ke nou deja di ke se boujwazi k ap ba nou zam, nou toujou di ke se depite, senatè ki ba nou zam, men pèp la pa gen anyen avè nou. Nou se yon pakèt asasen k ap masakre pèp la maten, midi, swa. N ap boule moun vivan, n ap fè yon seri de kaka, men n ap peye l tou, ti mesye. Nou gen pou n peye l. Ou pa fè yon pèp sa, ou pa fè yon pèp pase tout mizè sa, non, pèp la pa merite l. Pèp la pa merite l. Paske lakwa gen pou l vin devan pòt nou, qu'on le veuille ou non. Menm si nou gen pwen sou nou, yo pa ban n pwen pou nou kankannen moun, yo pa ban n pwen pou nou rache moun ak manchèt. Ok? Donk mwen menm, m ap di nou sa la jounen jodi a, m ap envite nou vini Fò Libète. Gon seri de gid ki la, ki pral fè nou wè mèvèy. W ap gade frè sa a, yon nèg edike, ok, ki deside aprann Ayisyen kote peyi l, men sa peyi a ofri w? Non, peyi a prèske pa ofri nou anyen. W ap gade tankou jilè ki sou mwen an la, se kayak m ap fè, men tèlman pa gon Leta, nou rete trè mal. Bon, kòmandan te di w, chonje w te di m ou t ap vini, w ap ranmase lajan. Antouka, brother, lè w vini, m ap ba w nimewo frè sa a pou l fè w vizite. M konnen w se yon nèg ki kras, kòb ou se nan bouzon w lage l. Antouka, wè, men, nèg yo gon seri de vye jilè, yo gon seri de vye kanak. E nan ti kòb w al fè nan piblisite yo, brother, kite yon ti kòb pou moun sa yo. M ap ba w nimewo frè a. Kou w debake bò isi a, vini, vin a dyaspora, gen Airbnb. Gon seri de ti Airbnb la, 3 chanm a kouche ki 75 dola ameriken pa jou. Yo nan zòn Fòli. Fòli, kòman ti kay sa yo ye ankò? Wè ki bò m ap pale a? E zòn nan m bliye. Yo rele yo Fò Libète Hills, yon bagay konsa. Depi n antre nan vil la, n ap jwenn yo. Bay nimewo mon frè. Nimewo pa m se 32 83 91 46. Kòman w rele? Wendy. Bon, Wendy se nèg ki gen plis fanm bò isi a. Manti. Monchè, pa vin fè manti la. Donk, lè nou, depi nou bezwen vin Fò Libète, nou bezwen gid pou kayak, Wendy ap fè tout tour de l'île la avè nou. Konbyen kòb w ap chaje chak grenn moun, Wendy? Non, chak grenn moun se 20 dola nou fè. 20 dola ameriken. Pa yon pwoblèm. Si nou vle bay Wendy pi plis, l ap pran l. E fò nou rele Wendy an avans pou yo tcheke pwason pou nou, pou yo fè manje pou nou, lanbi, epi pou nou ede peyi sa avanse. N ap jwenn chat wouj tou. Chat wouj la, se sa mwen kuit lakay mwen nan restoran Gaby Lola ki rele Pyev. Bò isit la yo rele l chat wouj, ok? Donk Wendy ou konn fè manje? Wi, wi. Madanm ou yo ka fè bon manje? Madanm mwen ka fè l. Madanm ou yo, se sa pou di. Wi, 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 madanm mwen yo ka fè l. Dakò. Monchè, Wendy, m ap di w mèsi pou moman sa m pase. Paske se yon moman sipèb. E m gen enpresyon ke w ap jwenn anpil moun, frè pa m. Wi, wi, mwen menm m ap di w mèsi tou, Bilolo. Poukisa? Pou vizit ou rann nou an. Pa fè m bagay konsa, monchè. Ou se Ayisyen parèy mwen, m kontan anpil, m kontan moman an. Donk, m ap di pèp la la, m gen yon nouvo frè ki rele Wendy. Degaje nou debake Fò Libète. Lè nou Okap, rele Wendy pou l prepare vizit fò yo pou nou. N ap ka manje, n ap ka danse, e fò nou fè don pou nou achte lòt jilè. Lòt jilè ankò. Avèk lòt kayak. Donk Ayiti p ap peri, Abinader, bwa nan bounda w, zo koko, krèk, kalangyèt, ti kle monte, ti kle desann manman w. Donk Ayisyen se nou menm ki pou fè peyi, pa janm gen pèp k ap vin fè peyi pou nou. Ki mo w ap di moun yo? W ap tann yo? M ap ret tann yo. M ap ret tann yo ak anpil remèsiman. Pa gen pwoblèm. Ayibobo. Ok, la nou nan Fò Libète. On seri de Airbnb avèk pano solè 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Dlo cho, dlo frèt. Yo gen parking. Men yo, wè yo? Tout zòn nan chaje yo. Ok? Donk, pa m nan, li gen 3 chanm a kouche. Salon, sal a manje, buanderie, tout bagay. Men yo. Sa vle di, si yon nèg ou vin avèk 4 moun, 5 moun, li ka koute w 10 dola ameriken pa jou. Wè li? Donk, yo pa ban m 5 kòb, m ap fè piblisite gratis pou moun sa yo, de fason pou n konn sa k peyi nou. W ap gade, wè, bèl lakou, men yo. Men yo, byen bèl. Konprann? Men, gen aire de jeu pou timoun. Wè. Men lakou a. Gade, gade. Wè sa n ap pèdi? Ti bagay sa la ki nan Fò Libète a, li sou 7 kawo tè. Donk, men ni. Gad gwosè yon lakou, wè. Gen ale jaden. Men ni. Sa vle di, tè bò isi a pa chè. Nou ka achte tè an atandan nou vin fè tout bagay. Men yo. Wè tout espas gen nan Airbnb? 75 dola ameriken pa jou, 3 chanm a kouche. Gen chanm a yon li, gen chanm a 2 li. Sa vle di ou vin fè yon trip bò isi a, li p ap koute w kòb. Chak moun ka met 15 dola, 10 dola ameriken pa jou. Wè? Gade, wè li, y ap konstwi lòt toujou. Men, la, ou gon aire de jeu pou timoun. Wè? Men, gen pisin ladan yo. Men, wè? Ou pa konn sa k rele pwoblèm kouran, ou gen frijidè, ou gen tout bagay. Donk, Ayiti se la pou la, se konnen pou konn Ayiti, men. Men gade, wè li? Bidjonèl, ka vin a Didjo ou danse. La, wè yo? Gen ki 75, gen ki 50 tou. Men, wè? Gen barbecue. Gen tout bagay. Donk, antre nan peyi nou, vin envesti nan peyi nou. Jan Johnson Napoléon te di l la, vann tout kaka n gen Sendomeng, epi fè peyi nou bèl. Nou gen dwa fè demand a leta ayisyen pou l ba nou tè, n ap peye taks, n ap fè tout bagay. Men, gade, gade sa yon nèg fè. Men, gade, gade. Balansin nan pye bwa pou timoun, wè. Men, gade. Gade bagay ki gen. Gade bagay. Ok? Men, èske nou wè? Wè li? An plen nati, nou vin la, men, gade. Wè li? Gade yon bidjonèl. Wè? Wè li? Men, èske ou wè? Wè tout bèl bagay ki gen nan peyi? Nou pa konn peyi a. Men ni, wè li? Tab, DJ, mizik, epi timoun ou debake la, gade, l ap jwenn chato, balansin. Èske ou konprann? Bon, men sa Fò Libète ofri. Anplis de fò yo, nou gen yon pakèt bagay. Èske ou wè? Telefòn nou gen bon entènèt. Vini. Ok. Mwen menm m ap fè travay la. Ayibobo.